Nan videyo jodi a, mwen vin montre nou kijan pou nou reyalize krèm avwàn oubyen lè avwàn pou nou kapab itilize nan cheve nou. Li fasil a reyalize, ou pa bezwen anpil engredyen e se de engredyen ke ou ka twouve lakay ou fasil. Sa se bon resèt krèm avwàn pou kapab idrate cheve w, nouri l, ede l pouse an pwofondè, pèmèt ou kapab demele l pi fasil. Donk se yon krèm ki vrèman enteresan, sitou pou moun ki gen pwent cheve yo ki renmen kase, ki sèch, li ap ede nou anpil nan sans sa. M espere n ap renmen resèt sa, pa bliye mete yon like, kòmante epi pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w pou yo kapab vin gade l. Pou n reyalize resèt sa, n ap itilize yon kaswòl, ou ka itilize nenpòt chodyè ou gen lakay ou, m ap itilize chodyè sa. Ok, ou pa bezwen al chèche yon chodyè nan nenpòt kote. Ou ka al chèche yon chodyè. Jis itilize yon chodyè. Ok, netwaye chodyè ou byen, dezenfekte kote w ap itilize an byen pou kapab gen yon sipèfisi ki vrèman pwòp. Donk sa m pral fè, mwen pral mete avwàn nan nan chodyè an pou mwen kapab fè l bouyi. Pou mwen kapab fè sa, mwen pral itilize yon kiyè pou mwen kapab pran mezi avwàn mwen vle itilize a. Ou menm ou kapab mete plis selon kantite cheve ke w genyen. Jis doze l jan w wè m fè la. Donk mwen ap itilize 2 kiyè a soup, kiyè moun konn manje yo, avwàn. Mwen fè yon ti kantite, si w genyen anpil cheve plis pase m w ap fè plis. Kantite sa mwen fè a, li pa fè tout cheve m paske mwen genyen anpil, anpil cheve. Donk vwala, sa mwen pral fè, mwen pral mete dlo pou bouyi l. M ap evite itilize dlo ki gen klowòks, sitou si w nan peyi dlo an vini nan wobinè an, itilize dlo ki 100% natirèl, distiye, dlo natirèl. Donk m ap itilize dlo fenugrèk sa a, mwen te montre nou kijan mwen te prepare l, se yon tonik ke li ye, mwen te fè l avèk eau de rose, w ap jwenn eau de rose lan sou sit wèb Love Afro an, w ap jwenn fenugrèk lan nan Gladou Beauty Shop. M ap mete link yo nan deskripsyon. Si w pa gen sa yo, ou kapab itilize dlo kalalou, ou kapab mete kalalou a tranpe nan dlo, ou kapab mete lalwa tranpe nan dlo, ou kapab mete grenn delen tranpe nan dlo, nenpòt kò glise oubyen mang tou, ou kapab mete po mang tranpe nan dlo, po fig, nenpòt sa ki glise ki kapab fè dlo an glise pou kapab aksantye on ti kras plis nan idratasyon an, li ap fonksyone. Donk, kounye a mwen ap mete dlo an nan chodyè an pou mwen kapab al fè yo bouyi. Lè w ap bouyi avwàn nan, w ap jis bouyi avwàn nan tankou tout avwàn, jan ke, padon, ou konn abitye bouyi avwàn. Mwen pral mete avwàn mwen an bouyi, m ap kite l fè 15 minit ap bouyi, ok, mwen pa mete dife a twò fò, ou jis bezwen avwàn nan reyèlman bouyi pou li vin pat. Ok, avwàn nan dwe kraze nan men w. Se konsa w ap kapab fè resèt la pi fasil. Donk, yn fwa avwàn mwen fin bouyi, men kijan ke li ye, nou ka wè li vrèman pwès, li vrèman byen bouyi. Mwen pral itilize bòl sa ki te gen yon resèt bè pomad ke mwen te prepare. Donk, se pa paske l sal, se paske li genyen ti bè ladan li. Ok, donk se li ke mwen pral itilize. Aprè mwen bezwen yon tisi, ou kapab itilize yon grèk, bagay yo konn fè kafe an, konsa tou ou kapab itilize yon kolan, sa nou rele ba an Ayiti an, ok. Mwen itilize yon ba nwa paske se ba nwa mwen genyen, pe enpòt koulè ou kapab itilize l. Si w nan peyi etranje, ba nou mete anba rad nou, lè fè fredi an, se li menm mwen ap pale w. Ok, ou kapab jwenn yo bonè tou pou cheve, moun ki konn met perik yo. Nou wè de kisa m ap pale. Donk se yon bagay ki pou anpeche ma avwàn nan pase. Paske avwàn nan tèlman kole nan cheve, si w mete ma a nan cheve w, l ap pran anpil tan pou li kapab soti. Donk la ou pral eseye ekstrè lè avwàn nan oubyen krèm avwàn nan pou kapab ekstrè, pou kapab genyen sèlman lè an san ke ou pa genyen oken ma. Pa itilize paswa, amwen ke se yon paswa ki vrèman, vrèman, vrèman fen. Nou konn wè ti paswa piti, fen lontan yo, m pa konn si egziste yo toujou. Si yo egziste toujou alò, sèlman sa ou ka itilize. Men se yon bagay ki vrèman fen pou pa pèmèt rezidi yo pase, paske avwàn vrèman dezagreyab lè rezidi yo rete nan tèt ou. Donk w ap gen pou fè sa jiskaske w fin ekstrè tout kantite krèm ou vle ekstrè an, maksimòm se w kapab fè. Oh, mwen te bliye di nou kite avwàn nan frèt avan nou kòmanse fè sa paske li boule, ok? Nou pa ti bebe, so nou dwe konn sa. Si yon timoun ki piti, mande paran w pou kapab ede w paske li pral boule anpil, boule men w anpil si ou pa kite li poze pou li kapab frèt. Anplis, plis li poze, plis li près, se plis w ap jwenn yon pi bon rezilta nan krèm ou an. Donk vwala, men krèm avwàn ou an, si w vle ou kapab mete lwil esansyèl ladan l, pa fè twòp pou konsève l paske li ap gate. Ou kapab itilize l nan cheve w yon fwa pa semèn, jis idrate cheve a avèk dlo avan ou aplike l, si toutfwa ou vle itilize l sou cheve ki konplètman sèk aprè ou fin lave cheve w. Donk vwala, li vrèman fasil a itilize, li konsève pou yon vye ti kras tan, donk pa fè anpil kantite. Lè w ap itilize l nan cheve w, li sipè fasil, w ap itilize l tankou tout krèm oubyen lè idratan ke w itilize nan cheve w, e asantye anpil sou pwent cheve an pou w kapab idrate pwent cheve an, nouri l, paske pwent lan gen tandans a toujou sèch e se yo ki kase pi fasilman. So vwala, m espere ou te enjoy videyo sa, pa bliye mete yon like pandan w si w te renmen li. Mwen voye gwo bizou pou nou. N ap ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!